Oh, Jezi, oh. Oh. Vwazin. Vwazen. Kòman kò a ye la? M tande, pandan m nan chanm nan la, m tande w ap pede rele. Sa w gen la menm? Bon, epa w pa boukèt? Ah, vwazen, m pa bon menm non. Jan w te choukonnen m yè sa la w te vle m pa t gen, pou m pa t bride? Kisa, vwazin? Jan w te choukonnen m sa w te vle m pa t bride, vwazen? Epa m vini ou pa ofri m, ou pa ofri m pou m chita, vwazin? Woy, jan de moun konsa, yo ta ofri w chèz non. Chita non. Ou gon vye bifèt vwazin, m ap chita, m ap bay sou li ou nan chèz. Bon chita. Yon chèz ou ye vwazin? Ou pa merite chèz. Kòman w ye la menm vwazin mwen? M sezi la, pandan m wè w, pandan m nan pòt la m ap antre a la m sote m wè w a baboukèt pou mwen m panse se Nan wak nan peyi Afrik, lè moun nan mouri yo mare tout figi l vwazin. Ou pa vin mande m dega la vwazen. Pou sa w te fè m avanyè a la, yè an la, pou sa w te fè m yè a la w te vle m pa t gen baboukèt la? Bon, vwazin mwen pou mwen m pa wè, m pa panse sa yon bagay. Bon, yon erè k te pase vwazin, eskize m, m tou vin la tou pou mwen vin eskize w. Yon erè k te pase. Yon erè k te pase, a di m pa t vle, m pa t vle fè sa. Ban m, ou pa manyen m vwazin. Pa manyen tande, bagay la deja fè m mal la silvouplè pa manyen. Pa manyen m mwen silvouplè. Vwazin, m pa kwè w bezwen nan fè m wap wap choute m konsa vwazin Oh Jezi. An gade, an gade m wè vwazin. Vwazin pa manyen. Oh oh. Pa fè m fè efò non vwazin, pa manyen. Epa w ap dedouble sou mwen vwazin. Oh. Bon m di w pa manyen wap manyen. Wap fè m fè efò la. Bò figi a fè m mal la. Oh. Oh oh vwazin. E, a menm m te pase vin ba w yon misyon e pwofèt m ye kounya vwazin. Pwofèt ou ye? Wi. Ha, ou fin rive. Yo fèk nome m la. Bondye pwofèt m ye la vwazin. La m tou ap mache gaye nouvèl la la. M ap mache di moun sa la pwofèt m ye la kounya. Ebyen felisitasyon. Kounya la m vin, kounya kòm ou tou la m pral eseye pwofèt mwen an sou ou vwazin. Kòman ou pral eseye pwofèt ou a sou mwen? M ap eseye l avèk men m paske nan men pa w li ye avèk mwen. Oh m bliye ti sèvyèt mwen avèk yon bidon dlo. Vwazin. Gade monchè. An manyen pou mwen bwè vwazin. Gade. Vwazin pa manyen, li fè m mal. Vwazin. Ou pa vin mande m dega anndan ti chanm nan la non. Talè m ap fè w mete w deyò. Si e dega w vin mande m, w ap vin manke m la, mete w deyò. Pa vin manke m dega la. Fè m fè efò la bò figi a deja fè m mal, ou fè l plis ap fè m mal la. Fè m pale fò la. Vwazin, e ou vle pale la? E mwen t vle pale la. M di w son pwofèt m ye kounya, m pot gerizon pou ou. Ou pap vin fè m pale anpil la. Ou pap vin fè m pale anpil la. Ou vin wè m ou kapab chita la. Si w pa ka chita la pa pale la, mete w deyò. Mete m deyò tou vwazin la. Sa w fè w pa ka mete w deyò a? Vwazin, ou twò estera. W ap fè m pale anpil la. Ou twò estera. M wè w ap pran sant. Ki sant ou pran anndan an la? Ou pa wè chanm nan byen santi bon? Ki sant ou pran? Hey, bon. Hey, m bon. Ou pap mete w deyò anndan lakay mwen? W ap manke m dega. W ap mete w deyò? Kòman vwazin? W ap mete w deyò? Oh. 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 Sa k pase l la? Vwazen! Vwazen! Ah, m pa bezwen rele w paske m konnen w gentan mouri deja. Se sa k pou rive w. Frekan. Ay te derespektan sa w te fè a la. Ou mouri la. Lanmèd.